Salut e byenveni nan videyo sa. Videyo sa pap twò long. E nan videyo sa mwen pral moutre w kòman ou kapab fè yon efè tankou sa. Lojikman m ka Neymar la epi m pral ka Messi. E pa bliye kite yon like nan videyo sa e abòne w avèk chanèl la si w poko fè sa. Efè sa li trè fasil pou fè nan Filmora. Men efè sa li menm li rele freeze frame. Premyèman kisa map fè mwen pral enpòte videyo ke m pral aplike efè a ladann nan ok. Sa se Kesnel Dorlean nèg moman an nèg kap fè hit sou entènèt la ok. La kisa m pral fè kote Kesnel di ok ann chwazi byen kote m te ka met efè sa. Ka Neymar la epi m pral ka Messi. La mwen vle ajoute efè a ladann ok nan pati sa. Kisa map fè sa se videyo a ok lèm rive nan pati sa mwen poz li ok mwen jis poz li kisa m fè map jis peze Alt F nan klavye m nan Alt F oubyen tou mwen jis bay klik dwa epi m ale kote ki di añadir fotograma congelado ok epi la si m ta play pou wè. Epi m pral ka Messi. Ok imedyatman Kesnel di li pral kay Messi videyo a friz wap wè sa vle di sa rele friz frame nan. Mwen friz yon foto ki gen nan videyo a, pa bliye yon videyo fòme avèk foto, sa vle di mwen friz yonn nan foto ki gen nan videyo a. Kounye a kisa m pral fè? Mwen pral ajoute efè son an kounye a. Pa bliye efè son sa, li pa nan pwogram Filmora. M ap kite l nan deskripsyon videyo sa pou w klike sou link lan pou w ka telechaje efè son. Ok kisa m pral fè la? M ap pran efè son an m ap ajoute l anba videyo m nan. Ok. Mwen ajoute l la anba videyo m nan. La ann di ke m ap fè yon ti aranjman. Ok. Mwen rale efè son an la. Ok, ann di ke mwen vle kite l la. Ann swiv pou nou wè. M vle kote foto a parèt la, kote foto a friz la pou parèt nwa e blan, nwa su blan. Kisa m ap fè? M ap jis pran kote friz frame nan kòmanse a, mwen jis dekoupe l la, ok, mwen dekoupe l, e m al nan lòt bò a ankò, kote friz frame nan fini an, mwen jis dekoupe l ankò. La mwen deja gen friz frame nan ki divize avèk videyo a. Ok, kisa m pral fè? M ap jis ale nan efecto, epi lè m rive nan efecto, m ap chèche blanco y negro. Blanco, m mèt ekri blanco sèlman, li ta, wè, li ban m plizyè opsyon. Blanco y negro, m ap jis klike sou li, sou blanco y negro. La a li ban m plizyè opsyon, plizyè opsyon de blanco y negro. Men ou menm w ap chwazi sa k fè w plezi a. W ap teste yo pou wè, w ap chwazi sa w plis renmen. Mwen m ap chwazi youn ladan yo sèlman. Ok, ann di ke mwen vle chwazi sa, sa ki di wi lòl. Mwen pran l, mwen mete l, mwen depoze l sou videyo a dirèkteman. Ann ta swiv la pou nou wè, ann wè. Wè, ajoute yon ti mouvman nan foto a. Kisa m ap fè? M ap jis bay doub klik sou videyo a. Mwen prale nan ti sin sa la, ok. Mwen klike sou li, kote ki di recortar la. Epi, m ap jis al nan Panorámica y zoom. Nan sa k di fin an, mwen klike sou li epi mwen seleksyone l, mwen mete l sou vizaj Kesnel. Epi mwen klike OK. La, kisa k pral pase? Ann gade pou n wè. Lojikman, m ka Neymar la epi m pral ka Messi. Ebyen, se konsa nòmalman ou ka fè efè sa a trè fasil nan Filmora. Pa bliye n ap kwaze nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.